Bonjou bonswa fanmi sa w pat konnen an kòman nou ye? Chak ane ki pase, avèk avansman teknoloji a, gen de nouvèl zam k ap devlope nan objektif pou ka gen plis enpak posib sou ènmi an. Ebyen ou mèt kwè m, se pa yon bòn nouvèl pou mond lan, sitou avèk egzanp sa k ap pase nan peyi Ikrèn nan moman n ap pale la. Sa pa gen anpil tan, Lawousi te siprann planèt la avèk nouvèl zam li an ki konsidere jiska moman n ap pale la a san parèy. Ebyen sa k ka etone w la sèke menm Lèzetazini ki konsidere kòm etan nasyon ki pli pwisant nan mond lan pè zam sa. Mwen sur e sèten ke ou ta renmen konn tout detay yo pa vre? Ebyen gade video a jiska lafen pou w ka dekouvri tout detay sou kòman pwosesis zam sa te kòmanse ak menas li reprezante pou mond lan. Pa ezite like video a si w renmen l, si w se yon nouvo sou chanèl la pa bliye abone aktive notifikasyon an pou w pa rate lòt bèl video ke nap pote pou ou yo. Mèsi deja pou sipò w, an nou antre dirèkteman nan video nou pou jodi a. Avan nou pale w de zam nan jisteman, nou dwe dabò eksplike w kòman Lawousi rive depase Lèzetazini omwen nan aspè sa a. Mwen garanti w ke si m pa eksplike w, l ap difisil pou konprann poukisa Wis yo gen bagay ke menm Ameriken yo pa genyen. Si w te bon nan istwa lè w te lekòl, ou ta dwe omwen raple w ke pandan yon peryòd de tan, mond lan te divize an de pati. Pandan yon bòn pati nan segond mwatye ventyèm syèk la, Etazini ak Inyon Sovyetik t ap batay pou se chèf siprèm planèt la. Anndan batay sa a, sa ki te an je se te ideyo yo ak mod de vi de peyi yo. Ebyen, se batay sa ki te pèmèt kous dan lespas la ki te mennen moun ale sou lalin nan. Men, sa ki te preokipe tout moun ki t ap viv pandan gè fwad la, se te laperèz pou yon gè atomik pa t eklate, sitou ke de peyi yo te gen sifizaman de zam pou kraze prèske tout planèt la. Inyon Sovyetik te vin pa t egziste ankò nan 1990 yo akoz de pwoblèm entèn ke yo t ap konnen epi pa lefèt ke yo pa t ka reziste tou a pisans ekonomik Etazini an. Men, tout bagay ki te fèt pandan ane sa yo pa t rete san konsekans e Lawousi te fini pa erite majorite teknoloji militè Inyon Sovyetik yo. Ebyen, sa k ap fè w sezi a sèke, pami teknoloji sa yo, te gen devlopman misil balistik yo. Rezon ki eksplike ke Sovyetik yo te gen inovasyon sa a, se paske yo te wè nesesite pou gen lòt tip de zam avan Ameriken yo pandan Segond Gè Mondyal la. Donk se konsa yo te rive mete men sou anpil pwogram fize, anplis ke sa Ameriken yo te devlope yo. Pami pwogram sa yo, te gen pwogram sa a ki rele V2 a. Pandan y ap dekòtike V2 a epi envesti an menm tan nan kous dan lespas la, Sovyetik yo te devni dirèkteman yon konkiran diy pou Ameriken yo. Yn fwa ke Sovyetik yo te fini pa pran pwogram sa yo, donk jan m te di talè a, pa le fèt ke Inyon Sovyetik pa egziste ankò, Lawousi te fini pa erite de teknoloji a e li te kontinye envesti ladan l. Ebyen se te nan fè envestisman ak anpil tès ke Ris yo te rive a kèlke choz ki sanble jiska jodi a enposib pou tout lòt nasyon. Ki zam zam sa ye ki fè menm tout Ameriken yo pè a? Rete gade toujou pou w ka konnen tout detay yo. Zam sipè pwisan sa rele Avangard, donk siw kirye pou ta konn sinifikasyon non sa, ou pa bezwen enkyetew, mwen pral baw tout detay yo. Avangard, jan non li endikel la sinifi avangad e li nan yon nivo bokou pli siperyè ke misil ipèsonik yo. An palan de misil ipèsonik, se yon seri de zam ki gen kapasite pou vwayaje nan yon vitès ki pi wo ke vitès son, e se la tou kesyon ki pli etonant sou zam sa rive poze. Son vwayaje nan anviwon 340 mèt pa segond oubyen 1224 kilomèt pa è, donk lè yon objè deplase nan menm vitès sa a, yo di ke li atenn stad Mach 1 an. Ebyen, Avangard rive atenn yon stad enkwayab ki ka ale jiska Mach 27, ki sinifi ke li ka vwayaje nan yon vitès apeprè 33 000 kilomèt pa è. Sa k ka fè w sezi a sèke, teyorikman, misil sa a ka rive travèse planèt Tè la nan mwens ke 2 zèdtan, ki tou senpleman enpresyonan. Ebyen, nan moman n ap pale la a, Avangard poko ka atenn tout planèt la. Selon enfòmasyon ki te soti nan gouvènman ris la, misil la ka atenn anviwon 4000 kilomèt, ki se toudmèm yn trè grand vitès. Kesyon ou ka petèt poze sou misil sa sè ke, èske li posib pou abat li, oubyen èske ou ka kalkile itinerè li? Ebyen sa se yon lòt pwoblèm ankò misil sa pote. Malgre vitès enkwayab li a, misil la gen pouvwa dezaktive pwòp itinerè li lè li nesesè. Donk sa rann Avangard enprevizib e enparab si ta gen yon teknoloji de defans disponib k ap veye li. Gen plizyè espesyalis ki doute de pwisans misil la, ebyen, menm jan ak anpil lòt peyi, Etazini te sòti piblikman pou l nye pwisans Avangard la, men sa nou ka di sè ke potko janm gen yon bagay konsa sou planèt la. Kontrèman a sa k ap pase nan mond lan, Larisi pa bezwen kouri dèyè lòt peyi yo pou ekipe fòs li yo. Lòt nasyon yo ki dwe koulye a deplwaye yo pou yo ka kanpe nouvèl zam sa a, yo vle gen plis enfòmasyon ki konsène li. Jan nou te di sa deja, zam sa a pa yon zam menm jan ak tout zam. Anplis ke li ka vwayaje nan yon vitès ki rive jiska Mach 27, li gen yon pòte de 4000 kilomèt e li ka chanje direksyon pandan l ap vole. Avangard gen kapasite pou l transpòte ojiv nikleyè yo, sa vle di koulye a, ou dimwens teyorikman. Ris yo gen kapasite pou atake nenpòt peyi avèk bonb nikleyè san ba yo posibilite pou defann yo. Yon ti detay anplis de zam sa a, bonb li ka pòte a ka fè jiska 2 megatòn. Pou ka gen yon ide de tout sa m ap di w la yo, sa reprezante plizyè dizèn de fwa fòs bonb atomik yo te itilize kont Japon an nan Dezyèm Gè Mondyal la. Donk imajine koulye a, si yonn nan misil sa yo tonbe sou yon vil ki gen plizyè milyon moun, nou ka rapidman konprann ke l ap lakoz gwo dega ke nou pa t janm wè nan tout istwa. Premyè fwa mond lan te tande pale de egzistans zam sa a, se te premye mas 2018. Nan jou sa a, prezidan ris la Vladimir Putin te anonse ke nasyon li a t ap devlope yon sipè pak de nouvèl zam estratejik k ap revolisyone sa nou te konnen sou pwisans zam yo. Pak sa a te gen ladan l 6 zam e pami zam sa yo, w ap jwenn Avangard la. Malgre yo te fè anons lan an 2018, selon enfòmasyon ki soti nan sit ki espesyalize nan ameman yo, nouvèl zam sa a te deja an tès depi me 2006, ki endike ke gen anpil amelyorasyon ki te deja pote jiska jodi a. Li enpòtan pou n note pou w ke Etazini te deja okouran de sa k t ap devlope a, men li pa t konnen si se te yon zam ak tout pwisans sa a. Lòt detay enpòtan pou n raple pou ou, Etazini gen misil ipèsonik menm jan ak Lachin ki gen yon teknoloji konsa, men jan w ka konstate la, Avangard nan yon nivo bokou pli wo ke lòt yo. Sa ki pwoblèm nan nouvèl yo sè ke yo jwenn anpil difikilte sou pwodiksyon ak tès yo. Pwodiksyon anpil fwa koute anpil lajan e yo pran anpil tan tou pou devlope yo. Abityèlman, yon peyi pa gen tout zam pwisant sa yo, men yon lòt fwa ankò, Ris yo siprann Ameriken yo, pou n pa di tout mond lan. Si anons 2018 yo te mete anpil pwoblèm lakay anpil peyi, ebyen, nan fen mwa desanm 2019, gouvènman ris la te deklare ke aprezan gen yon rejiman nan lame li a ki deja ap itilize regilyèman nouvo misil sa yo, menm jan ak zam nòmal yo. Sa vle di ke depi 27 desanm 2019, twoup ki sitye nan rejyon administrativ Orenburg la te deja gen zam sa a. Donk lè w ap gade nan kat la, ou ka konstate ke rejyon sa a trè estratejik. Li twouve l tou prè montay Ural la ki separe ofisyèlman Ewop de Azi. Pa bliye ke yon pati nan Larisi konsidere tankou Ewop la. Zam nan ki ta ka atenn rejyon Mwayen Oryan yo ak Lachin, men si zam nan twouve l nan montay Ural la, poukisa li enkyete Ameriken yo konsa? Ebyen, se yon repons ki fasil lè n ap gade etandi peyi Larisi. Si yo plase zam nan nan kèk pati nan peyi a, li ka fasilman atenn peyi Etazini, an patikilye kot wès la, ki gen ladan l de vil tankou Los Angeles, Seattle epi San Francisco. Sa vle di ke, nan yon gè evantyèl oudimwens pou lemoman, Ameriken yo ta ka gen anpil difikilte pou defann rejyon sa nan peyi a ki ekstrèmeman peple e ki enpòtan tou ekonomikman. Li evidan ke sitiyasyon sa yo enkyete fòs amerikèn yo k ap travay aktyèlman sou de pwen diferan. Premyè pati a se tante jwenn kapasite pou pwodui yon zam ki atenn oubyen menm depase kapasite Avangard la. Dezyèm pati a se ta travay pou jwenn nenpòt mwayen pou stope zam ke Ris yo fabrike a. Li enpòtan pou n note pou ke Etazini gen yonn nan meyè sistèm defans sou planèt la, menm jan ak Ris yo. Ansyen prezidan Etazini an Donald Trump te ogmante envestisman ameriken yo nan devlopman nouvo misil yo. Nan fen ane 2019, Federasyon Syantifik Ameriken yo te rapòte ke Etazini te deja ekipe de misil nikleyè de tip Trident anba lanmè a nan eta Jòjya. Ide prensipal la se gen yon pi grand mobilite nan moman lansman an. Menm jan an tou, Marin Amerikèn gen plizyè soumaren trè avanse. Yo ka atenn distans sekirite sib la epi lanse misil la. Li sèten ke Etazini poko gen defans lè n ap konpare enpak Avangard la, men tout sa ap mete an plas yo ka ede yo jwenn bout gwo zam sa a. Si n ap gade tout sa k ap pase jodi a nan mond lan, tout bagay yo endike ke zam sa yo pa twò lwen pou itilize yo, malgre nou espere ke yo pa janm itilize yo, paske se ap yon veritab pwoblèm pou tout mond lan. Se te tout enfòmasyon sa yo ke m te kontan pataje avèk ou nan videyo nou pou jodi a. Mwen espere ke ou te apresye l menm jan mwen te pran tout plezi m pou m reyalize l pou ou. Pa bliye like videyo a si ou te renmen l, pataje l, kòmante e sitou rete okouran de tout nouvèl videyo nou yo pandan w ap abòne ak chanèl la koulye a. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen e a toudeswit pou yon nouvèl videyo.